ceremony of ordination also has a protocol. Èske nou avè m? Are you with me? Li gon pwotokòl. It has a protocol. E l gon pwotokòl atravè lemonn antye. All throughout the entire world. Mentnan, se biza. It's strange. Ke le tan, lendi, lè m gade, m wè gen de pèsòn k ap pale sou rezo sosyo. On Monday, I saw on social media, I saw many people commenting. Ou konnen sa ki biza? You know what was strange? M gen enpresyon majorite de moun sa yo I'm under the impression majority of these people, they didn't even take pa menm pran tan pou yo al sou entènèt, to go on pou yo tape to type seremoni lòdinasyon. Ceremony of ordination. Majorite nan yo Most of them pa tape didn't even sa yo. type. Si w al sou YouTube, If you go on YouTube, ou make bishop ordination. If you write bishop ordination, W ap jwenn yon pakèt videyo you find lots of ki videos, pwotokòl ki swiv the protocol lè y ap òdone yon bishop atravè lemonn. Where they're ordaining a bishop all throughout the world. Sa vle di, That means yon bagay ke yon moun pa konnen, something that you do not know, ke li pa wè, that they don't li pa janm patisipe they never partook ladan, li pa viv li, in it, they didn't li pa menm pran lapenn they didn't even take the time pou l al gade kèk videyo. to watch some videos. Se sa y ap fè a la, What they're doing se tankou yon moun ki pa janm wè Lasentsèn ap fèt. It's as if they've never seen the Holy Communion Epi l parèt nan legliz. And they go to a Li wè yon moun ap di, "Ceci est mon corps. They say, "This is my body. Mangeons-en tous. Let us eat. Ceci est mon sang. This being my blood. Buvons-en tous." Let's drink Epi yo di together." legliz sa yo manje moun. They eat people in that church. Men sa se yon bagay sòt. This is stupid. Sèl bagay ou bezwen fè, The only thing you need to se ale sou yon videyo, w ap rann ou kont ke Lasentsèn se yon bagay ki fèt atravè lemonn antye e se yon senbòl. Communion is a symbol all throughout the world. Donk, lè m ap gade sa, So when I looked at that, pandan semèn nan, sèlman sa m wè, c'est le règne de l'ignorance. The only thing is on the reign of ignorance. Lè m te konn ap grandi, When I was growing up, manman m te konn di m, my mother used to tell moun sòt se fenomèn. Stupid is a phenomenon. Non, manman m te konn di m sa, moun sòt se fenomèn. That's a phenomenon. Donk se sa m wè semèn sa. That's what I saw this week. Donk tou sa ke l pran, So all it takes, se yon moun annik tape bishop ordination. Just search bishop ordination. Epi w pral remake ke gen pwotokòl atravè lemonn. And you realize there are protocol all over the world. Gen pwotokòl ki pli senp, There are simpler gen pwotokòl ki pli konplike. And those that are more complicated. Men w ap remake ke se bishop nan Église de Dieu, oubyen Assemblée de Dieu, oubyen legliz metodis, oubyen literyèn, oubyen diferan denominasyon pwotestan k ap fè òdinasyon, ou remake lè menm eleman yo la. There's a big government scam. Diferans, eksetera. Gen youn ki ka pli konplike kon lòt. Men jeneralman, ou toujou wè gon rad solanèl, ou ta dwe wè gon senbòl ki la. Ce sont les mêmes choses qui sont là. Men piske moun nan pa pran sans, tan, menm pou l fè yon ti rechèch. Ou konn yon bagay? Pito yon moun pa pale epi yo panse w sòt. It's rather that you be quiet and they think you're stupid. Pou w ouvè bouch ou e konfime ke w sòt. Than to open your mouth and confirm that you're stupid. Pito moun pa pale, It'd be rather that you're y ap panse w sòt. They'll think you're stupid. Men ouvè bouch ou ap di sa w pa konnen pou w konfime ke w sòt. But to open your mouth and talk about what you don't know, it's to confirm that you're stupid. Le règne de l'ignorance. The reign of Pastè a te yon ti jan deranje pou ke l kapab tande kijan moun yo pran. Alò, nou t ap tande kòman pastè Grégory t ap pale, alò t ap bay yon repons avèk plis de moun k ap pale mal yo. Men mwen menm, mwen pa di pou m fè menm jan avèk yo, paske mwen menm se yon òm eli de Dye, m se yon òm de Dye. Alò mwen pote sa pou nou. E n ap kontinye kounye a la, mwen pral di ou ke m pral vini avèk kèk vèsè pou ou, kote ke ou pral konnen kòman ke Bondye ka itilize plizyè moun. Nou konnen chak moun gen yon opsyon diferan dan Labib, chak moun resevwa yon opsyon pou fè yon bagay. Pastè Gregory rive nan lè pou l òdine bishop. Li envite pastè zanmi l pou vin òdine l kòm yon bishop. Alò, gen de moun ki ka panse petèt ki kapab gen jalouzi, espesyalman nan mond satanik lan, yo gen yon sans de jalouzi de pastè nou ki Gen pastè ki vin bishop, espesyalman nan kilti ayisyen an. Nou ka di nou gen yon bishop ke lemond antye konnen ke ki eli, k ap eli. Alò, de kritik p ap janm pa vin mete pye. Men, Letènèl toujou di nou fò nou vizyonè, fò nou wè lwen pou nou kapab dekouvri bagay sa yo. Alò, Letènèl di nan Efezyen chapitre, si m ta kouri chèche pou ou, Efezyen chapitre 10, vèsè, Efezyen, m pa sonje ki kote non, men se pa vèsè sa vrèman m ta pote pou nou non, men kòm li rive sou mwen, m ap, Efezyen 6, vèsè 10 la di, Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissance. Vèsè 11 la di, Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu, afin que de pouvoir de tenir ferme contre les ruses du diable. Alò fò nou konprann sa ke Satan genyen pou nou, epi antanke done kretyen, lè nou wè jan de bagay sa y ap fèt, pou nou ka dekouvri yo. Now, nou pral kontinye avèk vèsè nou te di n ap pote pou ou de sa k ap pase la. E m pral li l pou ou an fransè. E m ap ban nou yon ti esplikasyon tou de li menm. E rès la nou menm n ap fè l pou kont nou. Ki vèsè li ye? Talè a mwen te di nou Mesi a soti nan nasyon Afrik, menm jan nou soti an Afrik, kilti nou se Afrik, men nou se ras d'Afrik, men nou soti nan de nasyon diferan. Li soti an Gana, nou menm, alò Nijerya, m panse se Nijerya, sorry e pat Gana, men nou menm nou se Ayisyen. Nou menm, jan nou menm nou konprann Bondye, jan nou resevwa Bondye, nou te gen dwa pa t ap mete rad sa a sou nou pou nou te fè yon òdinasyon. Ou konprann? Alò, gen moun ki pote kritik de rad la l mete, de chèn li konn mete, de baton li konn kenbe nan men l. Tankou m sot di nou, m pa t wè baton an nan men l. Sa se kèk foto moun pran yo mete, alò pou yo fè plis konplikasyon de sa k te pase nan òdinasyon an. Alò, kòn nan, nou te kòmanse pale de li, nou te di w kòn nan se yon bagay tradisyonèl yo itilize pou yo mete lwil la, pou yo vide sou tèt moun nan. Men kòn nan, yo itilize l pou plizyè de bagay oubyen pou plizyè lwil, selon sa yo menm y ap fè nan demanbre a. Men nou menm, etandone kretyen, nou konnen ki lwil nou souvan itilize, se lwil sent, ki se de, se yon lwil ke nou menm nou itilize pou sèvis Bondye. Nou fè gerizon avè l, nou priye sou li, nou fè gerizon avè l. Men konsa tou, si m ta vle pran yon lòt egzanp avèk nou, nou te gen dwa pran lwil doliv tou. Nou te priye sou li, nou te fè yon gerizon avè l. Nou te gen dwa pran yon boutèy dlo tou, nou te priye sou li, nou fè yon gerizon avè l. Èske nou konprann? Men kòm sou le plan tradisyon, se lwil sa yo, sa nou toujou itilize pou zafè legliz, pou zafè de Dye, nou itilize lwil sent. Nou pa byen al poze kesyon mande ki lwil li te vide ladan l. Ki lwil li vide ladan l? Lwil sent li te vide nan kòn nan sèlman, kòm yon veso, itilize kòm nan kòn yon veso, ou vide lwil la sou tèt pastè? Se sa sèlman, se yon bagay ki trè senp ke moun, tout moun ka wè pou ka konprann. Ok. Men vèsè m ap pote pou nou. Nou prale nan Matye chapitre 3, vèsè 11 a vèsè 17. M pral li pou nou. Matye chapitre 3, vèsè 11 jisko vèsè 17. Men sa l di, Moi, je vous baptise d'eau pour vous amener à la repentance. Mais celui qui vient après moi est plus puissant que moi. Et je ne suis pas digne de porter ses souliers. Lui, il vous baptisera du Saint-Esprit et de feu. Il a son vann à la main, il nettoyera son aire, et il ramassera son blé dans le grenier, mais il brûlera la paille dans un feu qui ne s'éteint point. Verset 13. Alors Jésus vient de la Galilée au Jourdain vers Jean pour être baptisé par lui. Mais Jean s'y opposait en disant, C'est moi qui ai besoin d'être baptisé par toi, et tu viens à moi. Jésus lui répondit, Laisse faire maintenant, car il est convenable que nous accomplissions ainsi tout ce qui est juste. Et Jean ne le lui résistera plus. Dès que Jésus eut été baptisé, il sortit de l'eau. Et voici, les cieux se l'ouvrirent et il vit l'Esprit de Dieu descendre comme une colombe et venir sur lui. Et voici une voix fit entendre des cieux de ces paroles, Celui-ci est mon Fils bien-aimé, en qui j'ai mis toute mon affection. Alò se la mwen kanpe pou ou. M pa pral fè tout detay sou sa mwen sot li a, men m ap ba w yon ti detay tou piti sou sa m sot li a. M p ap ba w tout, men m ap ba w yon ti bagay tou piti, m ap kite rès la pou ou, ou menm, w a wè sa l di a. Ou ka al gade l lakay ou, se Jan, se Matye 3, vèsè 3, vèsè 11 a 17. Nan vèsè 13 la, m ap ba w ti esplikasyon tou piti, nan vèsè 13 la, li di, m ap esplike. Jezi, Jan, Jan Batis te gen pou l batize tout moun ki t ap avanse bò limyè, bò rivyè Jouden an. Li t ap di ke tout moun ki vini yo dwe vin resevwa batèm. Li te kòmanse batize yo, epi konsa, li te di, gen youn nan nou ki gen pou vini. Li te di, gen youn k ap vini, mwen pa bon pou m menm mare sapat nan pye l. Men, mwen dwe batize l. Alò, ban m di nou egzakli sa Jezi te di avèk Jan. Lè sa a, Jezi sòti nan peyi Galile, li vin lavriyè Jouden bò kote Jan pou Jan batize li. Men, Jan pa t dakò pou sa menm. Jan pa t dakò pou sa menm. Li di Jezi, Se ou ki pou ta batize m, epi se ou menm ki vin jwenn mwen pou batize m, pou m batize w? Jezi reponn li, Kite sa fèt konsa kounye a. Se konsa pou nou fè tout sa Bondye mande. Nou rete la. Mezanmi, se sa vèsè 13 la di, sa m t ap li pou ou la a, vèsè 15 lan. Mesye a, Pastè Gregory sot nan yon nasyon diferan, mesye a sot nasyon diferan, e men se li menm ki nan plas la pou fè sa l ap fè a la a. Tankou vèsè a di l, Ann kite sa fèt jan l fèt la. Letènèl gen rès la lan men l, l a fè rès la. Alò, se sa m te vle di nou. Lòt bagay ankò. Yon lòt vèsè ankò. Nou pral nan 1 Pyè 3. Bon, anvan 1 Pyè 3, sa e nou menm ki pral li l. Nou pral nan 1 Jan, vèsè 15, 26 e 33. Sa e pou menm sa m sot li a. Epi, nou pral nan Ezayi 42, vèsè premye. Vèsè 1 Pyè, 1 Pyè 3, vèsè 4 la, m pral li l pou ou. Pou nou konprann des choses des cieux, des choses sous la terre et du ciel. M pral li pou ou rapid. 1 Pyè, vèsè 3 e 4. Alò, se 1 Pyè 3, vèsè 4. M ap li pou ou. Li di, Mais la parure intérieure est cachée dans le cœur, la pureté incorruptible d'un esprit doux et paisible, qui est d'un grand prix devant Dieu. C'est tout. Mais la parure intérieure est cachée dans le cœur, la pureté incorruptible d'un esprit doux et paisible qui est d'un grand prix devant Dieu. Nou menm, n al gade sa vèsè sa vle di. Letènèl fè tout bagay li avèk lòd. Fè tout bagay li avèk kontwòl. Alò se sa m t ap pote pou nou, avèk tout sa k ap pale de pastè yo e de pastè nou nan nasyon ayisyen an ki se yon bishop, kounye a nou gen yon bishop, nou gen lòt bishop, men pastè Gregory li menm, se li menm ke pèp la chwazi pou bay tout kalite non sa yo pote. Alò m te vini ak sa yo pou ou, ou menm wa al gade yo, wa swiv sa m di. Ou kapab fè kòmantè tou menm jan an, ou kapab di kisa w te wè, si w vle m ta fè plis pwolonjman pou ou. Epi an menm tan, ou kapab fè nou konnen sa w panse. Pataje avèk lòt moun. Like, like, pataje, subscribe, share avèk yon zanmi, a yon fanmi, a yon friends, epi Bondye a beni w. Alò se la nou kanpe. Ke Bondye fè wout avè w, ke Bondye pase avè w. Pase yon bòn joune. N a wè nan lòt record video. Bye bye. Amen.